Videyo sa menm li enpòtan avèk ou menm si ke ou ta renmen al Meksik, e si ke ou nan wout pou rantre Meksik kounye a, e si ou deja Meksik tou, li enpòtan pou gade videyo sa pou ka konnen kisa ou dwe fè. Nan videyo jodi a, nou pral pran tout tan nou pou nou esplike ou rezon ki lakoz nou wè le pli souvan se Ayisyen ki toujou sibi nan sa ki rele depòtasyon nan peyi Meksik. Li pa sèlman Ayisyen Meksik li menm li depòte, men nou kapab di ou Ayisyen se youn nan nasyon donk ki sibi sa ki rele depòtasyon anpil nan peyi Meksik. Nou pral ba ou rezon an. Se sa k fè nou ap envite ou si ke ou bò yon moun ki pral fè ou pale, li enpòtan pou pran ti chèz ba ou, chache yon ti kote pou chita pou kapab tande tout detay yo, tout rezon ki koz nou wè Ayisyen toujou sibi nan sa ki rele depòtasyon nan peyi Meksik. Avèk anpil lòt detay nou pote pou ou, men avan ke nou kòmanse, nou pap bliye pou nou salye ou, pou nou remèsye ou pou sipò ou ansanm avèk travay la. Nou ap envite ou rete swiv videyo a ansanm avèk nou jiska lafen, paske nan videyo sa nou pral esplike ou anpil, anpil, anpil detay. Bonjou, bonswa tout fanatik yo. Avan nou kòmanse, nou pa ka sispann pou nou remèsye ou, paske pou nou di ou, se avèk sipò ou, avèk like ou yo, donk ki rann ke fanmi an li menm li kontinye ap agrandi. E nou kapab di ou se avèk sipò ou ki rann chanèl la li menm li kapab sa l ye jounen jodi a. E nou ap kontinye pou nou di ou, si w nouvo sou chanèl la, pa neglije fè sa, kontinye sipòte travay la, epi nou menm n ap toujou fè plis efò pou nou kontinye pote bon jan videyo pou ou, chers amis. Nòmalman, nou ap kontinye pou nou di ou, kontinye fè sa, kontinye sipòte travay la, epi nou menm n ap fè tout efò pou nou pote bon jan videyo pou ou. Nou p ap pèdi twòp tan, nou prale dirèkteman jan ke nou te di a. Objektif nou nan videyo sa, se esplike w rezon ki rann ke Meksik li menm li toujou souvan depòte Ayisyen. Se pa non sèlman Ayisyen ki patisipe nan depòtasyon Meksik, men sèlman nou kapab di w Ayisyen se youn nan nasyon ki viktim anpil nan sa ki rele depòtasyon. N ap raple ou depi apre yon depòtasyon Meksik li menm li te fè an 2019, wi, je kwa, an fevriye, byen si, 2019, donk depòtasyon sa, Meksik te fè yon kokennchenn depòtasyon. Ebyen, n ap raple w depi apre lè sa, nou kapab di w de tanzantan ou tande yo di w ke Meksik toujou depòte moun. Pafwa ou konn tande 2 fwa nan yon mwa, pafwa l konn yon fwa nan yon mwa, pafwa l konn 3 fwa nan yon mwa tou. Meksik pa janm sispann toujou ap depòte. N ap raple w Meksik se youn nan peyi ki fè pati de 3 peyi ki sitiye yo an Amerik di Nò. Nou konnen Amerik di Nò a sitiye de 3 grand peyi sa yo ki se Lèzetazini, Le Kanada epi Le Meksik. Men n ap raple w Meksik li menm ki sitiye li an twazyèm klas. Sa vle di nou kapab di Meksik sitiye li nan klas ki pi ba a nan 3 peyi sa yo. Ebyen nou kapab di imigran yo toujou itilize Meksik etanke yon peyi, yon pòt dantre pou yo kapab rantre, pou yo kapab ale nan lòt peyi sa yo nou konnen an, paske nou konnen majorite imigran sa yo ki pase, yo pa itilize Meksik etanke yon peyi pou yo viv vrèman, yo itilize Meksik etanke yon pòt pou yo kapab pase ale nan lòt peyi yo. Ebyen, nan sans lan, se pa sèlman Ayisyen ki itilize Meksik pou pase, daprè sa otorite meksiken yo fè konnen, Meksik se youn nan peyi ki gen ladan li anviwon 100, 115 a 120 nasyon ki itilize Meksik pou yo kapab pase. E se youn nan rezon ki rann ke Meksik viza a pa twò fasil paske yo gentan konnen ke lè yon moun itilize Meksik pou ale, yo gentan konnen ou p ap prale Meksik pou w rete vrèman, se pase w ap pase, se sa k fè konsil meksiken an avan ke li bay yon moun yon viza, li eseye kesyone w anpil. Èske w konprann? Li pa enposib pou jwenn yon viza non, men l pi fasil lè ke w demontre konsila w gen anpil mwayen ke w prale w ap retounen, oubyen si w gen yon fanmi w ki te deja ap viv, donk lè sa li pi fasil pou kapab jwenn yon viza meksiken. Ebyen yo gentan konnen ke majorite moun yo se itilize yo itilize Meksik etanke yon pòt dantre pou yo pase, ebyen nou kapab di se rezon sa ki rann ke viza meksiken an li on ti jan difisil, men nou pa di ke li enposib. Ebyen nan sans lan, rezon ki rann ke yo toujou plis depòte moun yo se nan kontèks sa. E nou konnen Ayisyen se youn nan nasyon nou kapab di ou ki, bon nou pa di vwayaje, ki pati anpil, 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 e wout sa moun yo itilize pou soti Brezil, Chili pou rantre Meksik sa, se youn nan wout nou kapab di ou, nou pa di Ayisyen plis pase tout nasyon ki ladan l, men nou kapab di ou si nou t ap di gen yon nasyon ki anpil nan wout sa, nou te ka pran Ayisyen etanke premyè pozisyon, paske Ayisyen se youn nan nasyon ki pase nan wout sa anpil. Ebyen rezon an, gen anpil ladan yo lè Ayisyen yo rive nan peyi Meksik, yo toujou itilize yo fè anpil dezòd, pafwa yo pa respekte sa y ap di, e sitou yo pale espanyòl tou, gen anpil ladan yo, yo pa respekte egzakteman sa pou yo di otorite yo. Ebyen, jis nan fason sa, ebyen, yo toujou di nou deja nan yon peyi kote nou pa gen vrèman yon gouvèneman an Ayiti vrèman ki kapab pran leka pou nou menm si ke gen yon bagay ki ta pase nou, donk ki te kapab vini fè yon, kòman m te ka di sa, ki te ka vini fè yon repòtaj pou nou kòmkwa ki ta di ke nou gen mèt, se kòmsi nou deja pa gen mèt, epi nòmalman, e nou soti pou nou fè sa ki rele dezòd lè nou rive nan peyi moun yo. Ebyen se nan rezon sa ki rann ke gen plis Ayisyen ki patisipe nan sa ki rele depòtasyon nan peyi Meksik. Ebyen se rezon sa, piske yo deja konnen nou pa gen yon reprezantan kèlkonk, se konsa mo a di, nou pa gen yon reprezantan, ebyen yo fè sa yo vle ansanm avèk nou, e Ayisyen li menm kèlkeswa kote l rive, li toujou prè pou l batay, li toujou prè pou l fè yon seri de bagay, ebyen se nan rezon sa ki rann ke Meksik li menm li toujou souvan depòte Ayisyen. Ebyen nou kapab di w nan moman pase sa a, ebyen yo depòte yon anviwon m kwè 91 Ayisyen, e nou kapab di w lè Ayisyen sa yo rive an Ayiti, donk nou t ap eseye tande yon entèvyou ansanm avèk youn, bagay yo vrèman, vrèman difisil, vrèman terib. Paske pou moun nan ap esplike w, lè ke l rive an Ayiti, ke fason peyi a deja ye, e l pa gen monte, l pa gen desann. Donk, sitiyasyon an li konplètman konplike. E konsèy m ap kontinye pote pou nou, nou menm moun sa yo ki ap pran wout la kounye a. Paske nou konnen jan sitiyasyon an li menm li ye, donk li toujou enpòtan pou nou pran anpil prekosyon. Gen anpil moun ki sibi sa ki rele depòtasyon an, donk se gen anpil bagay yo pa konprann. Meksik se youn nan peyi tou, nou kapab di w, ou sipoze trè pridan, sitou lè w rive nan peyi Meksik, ou poko gen oken papye nan men w. Donk, ti papye komal sa ou genyen an, li pa vrèman yon papye ki asire. Ou asire Meksik se lè ou gen sa ki rele rezidans. Èske nou konprann? Se lè ou gen rezidans Meksik, lè sa ou asire. Men toutotan ke se yon de komal ou gen, sèlman lè sa ou poko vrèman asire nan peyi a. Gen anpil bagay ou poko fè, ou poko ka fè. Li toujou enpòtan pou evite fè yon seri de bagay. Evite de soti pwomennen nenpòt ki fason. Ou kapab fè yon ti soti, men pa bliye piske ou poko gen papye nan men w, ou pa lib. Sa pa yon bagay ki enposib, ou gen dwa soti la, epi imigrasyon ranmase w, li met nan machin, epi aprè 2, 3 jou, tande yo di w, ou nan lis depòtasyon. Donk se konsa sa ye. E Meksik li menm se youn nan peyi ki fè yon seri de depòtasyon ki pa tèlman legal vrèman. Pafwa yo pran moun yo, yo mete nan avyon san ke yo pa gen oken pou di w ke gen yon papye ki siyen ki di ke moun sa li menm li depòte. Yo sèlman pran moun nan, yo mete l nan avyon, yo depòte l san oken rapò. Èske n konprann? E sitou nou konnen nou menm nou soti nan yon peyi, nou pa gen oken reprezantan. Ebyen, mèt je se ou menm ki toujou veye je w, se ou menm ki pou toujou pran anpil prekosyon pou pa tonbe anba bagay sa yo. Donk, nou konnen gen anpil moun aktyèlman la ki apèn ateri Meksik, donk ki toujou ap esplike nou jan sitiyasyon an ye. N ap envite w si w Meksik kounye a, w ap gade videyo sa a, ebyen li enpòtan pou pran anpil, anpil, anpil prekosyon. Pa panse ke ou rive, ou fin janbe fwontyè a, ou rive Tapachula pou di ke ou rive kote ou ta prale a. Non. Donk se pa egzakteman sa. Pa pè, ou ka fin rive Tapachula, ou fin rale plizyè tan w ap tann papye Tapachula, ebyen, aprè de twa lè ou tande yo di w, ou nan sa, lis sa ki rele depòtasyon. Ebyen, li toujou enpòtan pou pran anpil, anpil prekosyon paske Meksik se youn nan peyi ki vrèman danjere nan sans sa, chers amis. Donk, nou te twouve li enpòtan pou nou te pote ti konsèy sa yo pou ou menm pou kapab konnen ki sa ou dwe fè e ki kote ou dwe kanpe. Èske ou konprann? Donk, nou menm nou toujou la pou nou toujou pote bon konsèy pou nou kapab mete ou nan chemen pou kapab konnen tout sa ke ou dwe fè ak sa ou pa dwe fè. Nou di w yon gwo mèsi paske ou te prete nou atansyon, ou t ap swiv videyo a. Nou panse si ke ou rive la, se paske ou t ap swiv videyo a. Nou espere ke w ap kontinye ede nou pataje videyo sa avèk yon fanmi ou, yon pwòch ou, donk pou rann ke fanmi an li menm li touche plis moun e pou sove lavi, pou pwoteje lavi kèk frè parèy ou pou yo kapab konnen lè yo rive Meksik, donk ki kote yo dwe, kisa yo dwe fè, donk pou evite sa ki rele depòtasyon. Nou di w yon gwo mèsi. Nou espere ke nou ap rankontre pli ta pou yon pwochen videyo. Bye bye, à la prochaine.